Lòt aktyalite pou jounen an. Pa twò lontan komin Valyè, Kapoti ak Montòganize ap gen pou genyen yon santral solè fotovoltayik ibrid otonòm ki anviwon 300 kilowat k ap kapab alimante elektrisite pou prèske 2000 itilizatè pou premye ane fonksyonèman l. Santral sa yo ap konstwi gras ak finansman peyi Japon nan kad pwojè ERAF e k ap mete an plas ansanm ak MTPTC ak UNDP. Nan kad pwojè sila, peyi Japon ap patisipe nan ranfòsman rezilyans kominote ayisyèn nan nan depatman Nòdès. Ou wè lè m ap di nou Krisla e chèf de lapolis li a, nou wè? Gad valè inifòm, gad valè inifòm nou jwenn nan kay la. Nan yon videyo k ap sikile sou rezo sosyo yo ke Radikal Transparans te gen chans vizyone, nou remake prezans plizyè inifòm PNH la, presizeman udmo. Anpil moun ap poze kesyon kilè yo anfas bon ak move polisye e mande èske l pa nesesè pou dirijan PNH yo ta chanje inifòm yo. Yon jèn fi nan kolèj Sen Lwi Boudon monte dènye etaj nan lekòl la pou lage kò l anba. Erezman te gen yon manm nan lekòl la ki te gentan vin pran l anlè a ki anpeche ensidan sa a rive. Viviana Alexis depi Pòtoprens, Ayiti.